Ayisyen tèlman mechan, menm nan lanmò yo pran plezi. M ap gade yon seri de Ayisyen ki pran plezi monte sou entènèt, fè GoFundMe, mande lajan pou fè antèman Joseph Dieudonné Larose. Yon icon konsa nan mizik ayisyèn nan, yon lejand konsa. E avan l mouri, li te trase pwosès kijan antèman l dwe fèt. M ap raple m nan yon antrevi l te bay Guy Wewe nan radyo Guy Wewe a, ki viral sou rezo a, dayè se pa menm sèl ki wè l, tout moun ka wè l sè dènye tan. Li te di ke 30 a 40 mil dola ameriken ap ba l antèman l e li travay pou sa deja, li mete kòb sa yon kote deja. Donk, dezyèm bagay li te di, lè l te vivan gen moun ki pa t ba l love, se pa lè l mouri pou moun ap vin ba l love. Donk, antèman l sipoze fèt private. Donk, fanmi an sanble deside pou fè antèman an prive, selon sa m ka wè sou rezo a. Se pa yon nòt ofisyèl mwen wè, men mwen wè ke gen moun ki poste yon bagay konsa. M pral montre w dimansyon Ayisyen mechan. Dieudonné Larose te gentan pran desizyon kijan pou antèman l fèt deja e kòb la la. Donk, a ki fen? W al moute sou entènèt, fè GoFundMe, mande pou yo ba w donation pou fè antèman lejand lan. Alòske Joseph Dieudonné Larose se yon moun ki plen pitit. E tout pitit misye yo gran. Tout pitit misye yo ka okipe tèt yo, ap travay kòmsi yo te gentan prepare pou fè antèman papa w. E vwa papa w te gentan mete kòb antèman l la deja. Sa vle di menm si papa a te mouri li pa t kite anyen, timoun yo t ap ka fè antèman. Donk se pa yon moun deyò ki ta pral pran inisyativ pou fè GoFundMe mande lajan pou antere lejand lan. Donk Ayisyen, nou better stop avèk sa n ap fè a. Li pa bèl. Nou pran plezi menm nan lanmò moun nan. Gade yon aksyon malonèt n ap fè. Donk stop a bagay sa. Ann gade ansanm avèk mwen kijan yonn nan pitit Joseph Dieudonné Larose t ap pale ansanm avèk moun k ap poze aksyon malonèt sa yo sou rezo a. Ann gade avèk m. Ke li pa bezwen èd, men e pa nan sans kòmsi n ap mande, ou konprann, ni tou ankò, m pa vle pèsòn pran videyo sa mal. Nou pa kòmsi ap parèt kankou nou pi gwo ke tout moun, men se fò nou respekte lè yon moun, ou konprann, espesyalman papa m, lè l mande nou, men kisa l vle, lè yon moun mouri, lè l mande w, men sa l ta renmen. Nou menm kòm fanmi an se sa nou ta vle ba li paske li te gentan fè chwa l deja. E nou mande pou tout piblik la, pou tout lasosyete ka ede nou. Lè nou wè fo paj sa yo, lè nou wè tout moun ap mete jan de dosye sa yo ke ki pa bèl ditou pou n ka ede lòt. Gen lòt nan fanmi an tou k ap fè videyo tou ke nou tout ka poste l, abòne nou silvouplè. Pataje videyo an, fè l mache ke nou pa bezwen donasyon nan men pèsòn, nou pa bezwen ankenn moun ale live ap fè videyo pou papa m, non silvouplè. Nou priye w an gras, pa fè jan de bagay sa paske l pa bon, paske lè w ap pran lajan yon moun ki travay di epi w ap fè falsification sou non lòt moun, li pa bon, li pa bon. E menm si tou yon jou nou ta rive fè yon bagay konsa, n ap jwenn li epi n ap make sure ke moun sa yo ke ou pran lajan yo an, yo jwenn lajan yo back. Nan menm sans lan tou, n ap make sure ke n al nan tribinal pou n fè sa, pou n pran aksyon de ou menm. E nou pa ta renmen fè sa paske nou pa jan de fanmi sa. Se pa jan de fanmi negatif nou ye. Nou se yon fanmi ki kapitalalize, ki konn kijan pou n adrese nou avèk moun, nou konn kijan pou nou parèt, pou n pa fè tèt nou lèd. So an menm tan tou silvouplè n ap mande nou pa fè nou menm, nou menm la fanmi Larose lan pa fè nou parèt lèd paske se pa chwa sa papa m te mande. Nou konnen papa m se yon gwo icon li ye, se yon gwo chantè li ye e li te prepare pou sa. Jou sa te prepare. E nou tout, ni tou nan plis tou m vle nou konnen tou si nou te gen fanmi pa nou tou e nou konnen yon moun t ap fè yon bagay konsa kijan nou t ap santi nou. Ou konprann mwen? So silvouplè m priye nou an gras. Ou konprann jan de bagay sa yo pa fè yo paske li pa fè fanmi an parèt bèl ni ou menm tou kap fèl la li pa parèt bèl ok pataje videyo an silvouplè ou konnen fèl mache nap ba nou plis enfòmasyon nou pa bezwen okipe nou nap vin avèk plis enfòmasyon pou nou but nan moman sa nou mande tout moun fè nou eskiz lan poun ka ranje de twa bagay poun ka pi byen.